Men kijan sa ye, men kijan sa ye an Ayiti mesye, men kijan opozisyon ap vann peyi a, konprann? Men nan ki kondisyon peyi Dayiti tonbe. Peyi kote Kristòf Kolon, Desalin, Petyon te goumen pou te ban nou libète. Ebyen men kounye a, men nan kisa n tonbe. Opozisyon k ap mache vann peyi avèk Boulos, Dimitri, tout medya yo tou, konprann? Ayiti, m espere nou konprann. M ta vle pou n pran pou n pran leson pou n gad ti videyo sa m fè a la. Pou n li tout sa, tout imaj ki pral pase a pou n pran san nou pou nou li yo. Pou n wè nan kisa nou pran, nan kisa peyi a tonbe. Alò m pa di nou pa fè revolisyon. Revolisyon ap bon pou nou. Men m swete nou fè l pou kò nou. Pa kanpe avèk opozisyon. Pase opozisyon an li menm li pa nan anyen avèk nou. Opozisyon se kòb li l ap defann. Alò men tout mesaj yo ki ekri ant Boulos, Dimitri Vorbe, Nenel Cassy. M espere nou gad videyo a epi pataje l tou, pataje l, pa bliye abòne avèk chanèl la pou kapab jwenn tout dènye enfòmasyon yo paske nou menm nou gen yo pou n pot pou ou. N ap bouske pou n pot ba ou. Ok, n ap bouske pou n pot ba ou. Rale ti chèz ba w chita pou gade koze. Epi ou menm ki fin gade l tou pa bliye pataje l pou fè yon lòt konpatriyòt ou wè nan ki kote nou tonbe, nan kisa nou pran. Alò, m espere nou pran konsyans de tèt nou. E m ta renmen nou fè l rive nan zye nèg yo tou. Pou nèg yo pran konsyans de tèt yo, de eta yo. Ay nèg sa yo menm, nèg sa yo pa ayisyen. Se po nwè yo genyen. Men o fon nèg yo pa ayisyen. Se yon ekip machann peyi.